gen kochon pou w fè sa ki sa konsa. Tout jounen, ou mèt ap redi di, w ap bay moun nan tout sa l gen bezwen fò l ap twonpe w. On jou fò sa fini kanmenm. Fò sa fini on jou kanmenm. Ou pa ka bay moun nan tout sa l bezwen, epi pou l ap twonpe w san fini. M pa nan jan de bagay sa yo menm. M pa ladan yo menm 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 menm. La. Oh, sa k gen la menm? Ok. Kòman w reponn mwen badan konsa? Ah, yo, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm sa? Yo, chita non. Kounye a madanm ou nan kont la? Ah, monchè, mwen gen pwoblèm. Sa k pase menm? Yo, madanm nan ban m pwoblèm. Madanm nan ban m pwoblèm. Sa l ye? Yo, madanm nan ban m pwoblèm, monchè. Kòman pwoblèm nan? Ah, yo, manzè ap plede twonpe m san rete. Damou nou twò damou. Twonpe? Wi men manzè ap plede twonpe m menm. Sa k pi mal la ankò menm. Kisa k pwouve w? Ah, m gen prèv la monchè, m gen prèv manzè ap twonpe m monchè. Ou gen prèv la? Wi, manzè ap twonpe m, m gen prèv la monchè. Ebyen, ban m prèv la, ban m prèv la. Yo, sa k pi mal la ankò menm, tande bèl pawòl ankò l ap k ap repete nan zòrèy mwen menm. Bèl pawòl ankò wi menm. Bèl pawòl. Si m ta ba w tande bagay sa w ap sezi wi menm. Manzè ap twonpe m avè yon lòt gason wi menm. E m ap redi di wi menm. M pral fè w tande mesaj sa menm. Ban mwen, paske se patnè m ou ye, ou pa ka sere m anyen. M pral fè w tande. Bèl pawòl ankò wi menm. Ou tande kòman bèl pawòl ap tonbe. Sa w fè m la la? Ebyen ou pa tande sa l ap di a, ou pa tande. Monchè ou pa moun monchè. Kòman sa menm? Bon m pa tande mesaj la. On vye bèbè, on vye bèbè ou tande k ap pale. Ebyen pou lòt gason l ye menm. Tou wè avè madanm mwen l ap twonpe menm. Ou pa tande jan l ap di madanm mwen bèl pawòl. Madanm ou ap twonpe. Sa l ap di l ap twonpe l la? Bèl pawòl l ap di l la wi menm. Kisa bèbè a konn l ap di l la wi menm? A monchè. Oh, ou nan konplo a tou? Monchè lanmèd pou mwen. M antre la mesye, m pa wè nèg la m vin pa. Ou nan konplo a tou. Baba.